laj ou prale, man? W ap fè kaka. Oh, mesye, gade kaka, mesye. Yo, mwen menm ki nèg. Yo pa fè moun kaka sa, papa. Bon, bon, mezanmi. Yo, granmoun nan, se pa fè moun gade. Bon, ki kaka sa, mezanmi, yo. Kidnapin nan peyi nèg la fè. Yo pa gen de bagay yo pa fè moun, monchè. Ou fout twò lach, man. Kòman m twò lach? Konsa, si nèg konsa. Si nèg te vin pran la. Yo pa fè m sa, papa. Se Avanse, avanse, m ap vomi sou ou, avanse. Kote m prale cheri? Avanse, m pa ka pran sant ou. Ou te mèt vomi sou mwen, m ap ret la cheri. Sa m rayi pa avèk Gwayil sa, kòmsi li pa tande. Ki moun w ap rele Gwayil la cheri? Kiyès ou te ankò? Kiyès k anfas mwen, pa ou menm? Fò w pa respekte m menm. Respekte kisa? Kaka sa ou met nan vant mwen an m pral respekte w la? Ou pa menm vle swen m menm. Bon, ou pa konn sa k nan mouda w. Ban m pale avè w byen. M ap koute w wi. M ba w mezi 5 semèn. Ou tande? Pou w ban m tout sa m mande w yo. Ni ou ni manman w lan m tande a. N ap ban m manje, n ap ban m bwè, n ap swen m. Nou tande? Epi aprè pou nou achte tout sa nou konnen nou dwe achte pou bebe a. Epi kòb, ti kòb lopital la, pa bliye pote vini, oke? Anyen sa w t ap di a ki fè w ap di m 5 semèn w ap ban m yon bagay. Wi, 5 semèn. Oke, bon, ban m di w. Bon, e aprè 5 semèn sa m pa pot lajan, kisa w ap fè? M ap fout jete l. Kisa? M ap jete l. W ap jete l? Wi, m ap jete l. Ou panse w konn ta pote kaka savon nan vant mwen pou ou la? Shit, man. Kou a rate, man. Gade kaka, man. M ap pèdi sa menm bag. Genlè w pa konn sa w di a. Kòman fè m pa konn sa m di a? Ou panse konnen m pa ni konn bwè, m pa ni konn fimen bòz. M pa kwè e sou m sou pou m ap di w sa m ap di m pa konnen. Ou wè pitit sa? Premye ti sanm li ye. Ou wè si w gen malè ta fè yon bagay avè m w ap jwenn tande. Kòmsi w pa pral regle sa w gen pou regle, w pa pral regle pou pote ban mwen. N ap regle aprè. Monchè eskize. Ou pouse m, a fò m te prezante pou ou. Pa gen pwoblèm. Sa k pase cheri ki fè w tris konsa? M pa gen anyen non, m jis mwen kanpe. Oh, jan m wè figi w fennen konsa, kòmsi ou vle ankò wi? Non. Epi jan m wè w, pou jan m wè w twò tris la w di w pa gen anyen non. Ah m pa gen anyen, ok, sa va. Ou konn mwen wè w toujou la pou men poukisa w ap kache m yon verite. Non, m p ap kache w anyen cheri, m p ap kache w anyen. Di m, ou gon bagay w kache m. M p ap kache w anyen. Oh, misye ap rele m wi. Ah, genlè l gon sipriz pou mwen wi. Yo! Yeah! Sa k ap fèt? Kòman Kòman w rate kou a? Pa fè m sa monchè, kòman w rate kou a? M pa t nan bagay sa avè w menn. Non pa di m sa monchè, kòman w rate kou a? Wè dayè pou m sot lakay la la, m vini m pa jwenn sè m nan la. Se ke m tèt an m cho la menn. Epi kounye a w vin ban m yon move nouvèl la. M pa nan bagay sa monchè. Pa fè m sa, pa fè m sa, m pa nan bagay sa. Wi m pa nan bagay sa. Kòm kle machin yo nan men m avèk kle kay la, kounye a wa degaje w pou jere pwoblèm. Ou wè, si w pa jere sa, kanmenm ou p ap jwenn anyen menm. An pou jan mwen ye la, ou pa gen anyen? Non, m pa gen, epi tou m bezwen. Bon mwen men mwen ye ou lè fè m bezwen m ankò. M ta renmen pou w al pase de twa jou avè m nan kay la. Pase de twa jou avè w la, se yon gwo sakrifis wi. Se yon mach. Cheri m p ap ka ba w manti. M p ap ka pase de twa jou. M ap pase yon jou sèlman. M ka fè yon nwit dòmi avè w oubyen yon jounen avè w. Men m p ap ka fè anpil tan. Di m kilè w prale non. M bezwen w. Pita m pral kote w. M pral kay la. Ou prale? Wi. Tout enkli? Yes. Ok. Mèsi davans. Pita cheri. Dakò. Ok, se sa misye fè m. L trase yon egzanp sou misye aswè a. Okipe l. W ap jere sa, pa fè m sa, oh, m menm pa t nan kou rate ansanm avè w blòd. Enben ok, pita wa rejwenn mwen menn, wa rejwenn mwen wa pale avè m paske tèt mwen cho la menn, wa rejwenn mwen. Ebyen dakò. Dakò. Nèg la vin di w ke kou rate menn. M te nan bagay kou rate avèk misye menn. Shit. Ban m ale. Ak gen la frè. Oh, ak gen la. Kòman ye frè? Monchè frè, depi fevriye, tout timoun ap bay lajan, yo enskri nan nevyèm, men jiska jodi a, m nan me la, direksyon lekòl la mete m cho pou lajan sa m enskri. Men m pa janm ka jwenn lajan, sa fè kote m vin la, bon, kote m vin la, m jwenn lajan, bon, m pa konnen. Bon men, E konsa menm yo moute w pale avèk nou menm? Bon, depi fevriye m ap mande w lajan men nan me kounye a, bon, kòman m ta ye di w ankò? Tout elèv lekòl la nèk gentan enskri, bon, men egzamen rive. M pa ka Sa m vle fè w konprann mwen poko janm pase nan vrèman chemen an. M mande w èske se konsa moun pale avèk moun e sa m mande w, e kesyon sa m poze w. Mon frè, lajan nan men w te ye. Ou vin la, ou wè m chita, m pi gran ke ou. Senpman o frè sa k gen la frè. Ay bredjenn parèy ou? Si m bredjenn, m bredjenn pou tèt mwen. M pa bredjenn pou ou. Ou pa ka parèt, ou pa ka parèt m pi gran ke ou, ou pa ka parèt kote m. Donk frè, kòman w ye? Sa k ap fèt? Kòman w akolad ou mande kòman m ye? Senpman w parèt bonswa frè w fini. E konsa menm yo te leve w lakay la? Non, e pa konsa non frè. Ay yo di lendi depi m vini m pa vin ak lajan m mèt tou ret kan an. Monchè, mande sa menm. Bay nevyèm sa menn ou pa bezwen menm al lekòl menn paske gen kowona menn gen kowonaviris m pa wè pou ki rezon ke ou pral lekòl non menn m pa kwè egzamen nevyèm nan ap fèt yow ou tande menn bay kowona sa pa gen egzamen ofisyèl menn. Frè m kowona pa kowona egzamen ap fèt kanmenm. Monchè m pale ansanm avè w menn m pale ansanm avè w m di w bay kowona sa pa gen egzamen ofisyèl. Depi w wè yo mande pou enskri vin ak lajan konnen kowona konnen kowona pa ka anpeche egzamen an fèt. M pa ka tande, m prèske pa ka tande sa w ap di yo la. Bon, m pa gen pwoblèm non. Donk m ap ba w kòb pou w al fè cheve. Ok? Ya, m ap ba w kòb. Frè m, ah, bon m ap ale, lajan m mande w non. Yo, antoulèka menn, ah, bay sa w vag menn, m te fin pale avè w. Antoulèka, antre lakay la menn, pot tenis sa pou mwen, m ap tann li nan, m ap tann li nan pi rapid menn. Oh, bon frè m. Lè retire, lè retire l pote ban mwen. Ou pa mezi tenis sa, ou pa konn si l ap bon pou M pa bezwen konnen, m pa pi gran ke ou? Ah, frè, pa konsa. M pa pi gran ke ou? Donk m pale ansanm avèk ou, antre lakay la, antre lakay la rete, retire tenis la pote pou ban mwen. Frè, tenis lan pa bon pou m pa ka ba ou non. Monchè fè vit, fè vit, leve, leve, ale, ale. Ale. M pale avèk, m pale ansanm a misye la pou vin di tenis pa bon pou mwen. What de laquelle tenis pa t bon pou mwen? Fè vit, kounye a m ap tann ou. Kounye a m p ap fè 5 minit chita la. Kounye a m ap tann ou frè. W ap vin pale de tenis, w ap vin pale de lekòl. Deja gen yon bon razè nan mouda m la, tenis sa byen bon la pou m vann. Frè men li te mande m tenis sa men li. Eskize m. Sa ki ye. Ben ale non frè pa rete non. Wè. Syèww! Gad yon bèl tenis ki nan pye misye men. E ben twò byen la vin mande m kòb lekòl. Ou l pral konpoze ou pou m bèy kòb lekòl. Chè palan de sa menn misye banm tenis lan nan men menn. Yow! Apa apa w te banm tenis lan nan men ou pap banm valiz la? Tèlman nou frekan nou menm ban mwen ale ale. Tèlman nou frekan. Monchè map tou ale ay fè dil la wi menn map gade si m pa jwenn yon blòdè pa m nan lari a pèt ma fè dil la papa. Te gen yon bon razè nan mouda m.